Nou souvan di gason ayisyen renmen bat fanm. Pa gen yon gason ki ap tolere pou ap fè bri sou li jan w vle. Pa gen yon gason ki ap tolere pou ap pale ansanm avèk li, pou ap mete men nan kòlèt li. Fòk nou fè trè atansyon nan sa ke n ap fè yo, demen pou nou pa di se moun nan ki pa bon. E souvan fwa, fanm pa janm admèt ke se yo menm ki genyen tò nan yon relasyon. Lè w gen yon nèg nan lavi w, ou wè nèg sa se yon moun ki saj, pa pran l pou yon timoun, ok, pou pale ansanm avèk li. Lè w ap pale ansanm avèk moun nan devan moun, ou prèske ranni sou li, w ap pase lòd. Konnen sa, tout pwoblèm ki genyen nan yon relasyon, li rezoud anndan chanm. Gen fanm, gason an konsidere l kòm fanm kay sèlman, li pa ka al pi lwen ansanm avèk ou, li pa ka al nan reyinyon ansanm avèk ou, li pa ka al okenn kote ansanm avèk ou. Paske depi w rive, depi w ouvri bouch ou, w ap fè l wont. Lè w saj devan yon gason, li pran w tankou yon ti bebe. Nou renmen di, o wi, depi w twò saj ansanm avèk yon gason, o wi l ap manipile w. Poutan, gen moun ki ka ap manipile w ou pa menm rann kont de sa. Lè w ap pale ansanm avèk yon moun, li sipoze anvi rete kote w. Lè nèg ou ansanm avè w, li plis dwe anvi rete kote w ke l anvi kouri. Fè trè atansyon paske n ap toujou wè gason nan men fanm, men nou menm, nou p ap janm ka gen yon moun nan vi nou. Ou gen dwa saj, moun nan p ap manipile w. Men lè w otoritè, ou anvi fè moun nan kouri ale trè lwen. Gade videyo a.